Modèl bagay m te konn ap fè, de modèl lajan m te konn ap boule. M te panse tan ap ret menm jan an. M te panse tout bagay t ap ret menm jan an. E nou ka ouvri je nou pandan nou la. Sa k gen chans rive Etazini, rive Etazini, men pa nan paradi n ye non. Sa k nan lòt kote, nou pa nan paradi n ye. Mwen, m te gen chans, papa, pandan m t, anvan l vin konsa, lè m te konn ap voye kòb anlè tou, papa, m te gen bagay m te gentan fè, ki te pou chita m, pou m ka viv kanmenm. E sa k fè m la jodi, m chita la jodi a. E pa nan dwòg mwen ye, m pa nan vòlè ann Ayiti, m pa nan kidnaping, m pa nan tiye prezidan, m pa nan pakèt bagay, m pa nan pran kòb nan men boujwa, m pa nan pran mande vakabon, vakabòn. M di sa k sa m ye. Se paske gen yon ti kòb m te gentan fè, m te fè ti rezèv mwen, m te sere. Ki fè m ka gen 5 an la nan Sendomeng, paske Sendomeng nan se bon grenn wi ki kanpe. Sendomeng nan ou sòti ou depanse, ou pa sòti ou depanse. Se sa vle di m pa bezwen pale w, si kòmsi gen de bagay m pa t fè, m pa t gentan prepare, si m te ap voye tout bagay anlè, m pa t, jodi a la papa. E mande m t ap mache mande nan Sendomeng wi. So ebyen e pou nou menm jan an menn. Nou panse lavi ap ret menm jan an? Chita pran plezi tout tan. Plezi a wi, li gen lè pou l pran l menn. Li gen lè pou l pran l wi, paske fòk gen de lè fòk ou chèche ti divètisyon, fòk w divèti w menn, fòk ou bay fè chèche ti enjoy la wi. Men, Imajine w jodi a w gen 18, 19 an, 20 an, se mizik e betiz sa m ap tande yo la n ap konsome. Lè w vin gen pitit ou, ou kòmanse granmoun, ou kòmanse nan yon lòt refleksyon, l ap tande yo piga w joure, piga w bat, bat, piga w bat li non. Paske w pa t yon modèl, ou pa t trase, ou pa t yon egzanp menn. E sa k fè nou fè mizik sou mixtape Tapajè a k rele Ki egzanp? Ou wè m di w sa nan vès mwen an. Mwen m pa di m pa fè. Men m fè yon fason pou pitit mwen pa fè erè m pa, pou pa fè erè m te fè. Ou konprann? So, an gwo se sa m te vle di nou men, m renmen nou tout anpil men, m renmen tout moun, m p ap ba nou manti, m renmen tout moun. Men, m reyalize ke nou menm nou pa renmen tèt nou. So, sa vle di m pa ka renmen nou plis ke nou renmen tèt nou. Si nou pa renmen tèt nou, e pa mwen pou renmen nou plis ke sa. So, fè yon ti medite. Aprann priye tou mennen, aprann gad reyalite yo. Paske m wè n ap viv nan yon mond virtyèl menn, aprann gad reyalite yo. Lè bagay la devan je w, se twalèt li ye, pa di se manba. Lè l se sèl, pa di l se sik. So, eseye veridik menn, veridik a tèt nou avan tout bagay. So, paske si n pa fè l, moun p ap fè anyen pou nou, moun p ap fè pou nou menn. Tout moun ap viv. Nou menm èske n ap viv nou menm? Nou p ap viv. Nou panse, ou wè m te fè yon mizik ki di, moralite nou tèt anba, èske n ap viv? Pa de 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 pa pa, èske n ap viv? Nou pa t janm konprann kote m te vle vini avè nou. Jodi a la nou p ap viv. Se tankou nou chita nan twalèt nan yon doum, nou twalèt nan yon doum, nou pase nou pa gen twalèt, osnon nou pa gen yon latrin, nou pa gen yon twalèt ijyenik. Nou nan doum, nan doum nan anndan, epi l ap kale vè, epi nou chita sou li, nou kuit manje, ladann nou reziyen nou viv avèk twalèt la anndan lakay nou. Si w panse sou sa m ap di nou, eseye fè yon reflechi. Sa k gen chans fè ti vwayaje yo, ke nou vwayaje, men sa k Ayiti yo li plis pou nou, pou nou reflechi, men nou bezwen reflechi. Nou bezwen reflechi, wi. Nou bezwen reflechi e nou bezwen pran yon desizyon ak lavi nou, nou bezwen pran yon desizyon ak tèt nou. Mwen menm m pa ka vin fè l pou nou. Sa m te ka fè pou nou an, m fè l pou nou deja. Se chante a, byenke defwa m fè ti rebèl pa m tou, m fè ti bagay manifeste pa m tou, wi. Men kounye a m pa ladann ankò paske m reyalize lè m fè l pou, lè m eseye fè l, nou menm ankò, nou di m se dis, nou di m se dat, nou di m se sesi, se lòt bò. Se sa fè m ret nan silans mwen. Konn sa fè m resi fè bagay yo men, epi m di shit, pa janm, pèp la pa janm konprann. Pèp la pa janm konprann se li pou deside pou tèt li menm. Lavi pa gen netralite menm. Si yon moun di w lavi gen netralite, di l manti. Fòk ou toujou kanpe nan yon bò. Men bò ou pral chèche a, se ou k pral konn ki bò k ap bon pou ou. Se ou pral chèche, ou pa ka pral chèche bò k ap bon pou moun. Se bò k ap bon pou ou a pou w chèche. Paske moun nan li pa pral chèche bò k ap bon pou ou a. Epi eseye chèche gen, nou Ayisyen pa gen bagay sa a men nou bagay an komen menn. Nou chak, menm nan nenpòt kote ou rive ou wè sa ap rive nan zòn sa, sa di wi mwen k bòs la wi. Lòt la di wi mwen k big man nan wi, mwen k gen kòb la la a. Lòt nèg yo e gratè yo ye. Nou pa janm eseye gen yon kominote. Nan okenn peyi nan mond lan nou pa gen yon kominote non. Nou pa rann nou kont sa. Nou pa gen okenn kominote nan okenn peyi sou latè paske nou chak bezwen montre grandè nou. Nou pa janm aprann viv, defann enterè komen, enterè k ap bon pou nou tout. Nou pa janm. Se ka fè, yo fè nou sa yo vle. Yo fè nou sa yo vle. Paske nou pa gon kominote. Nou pa gon enterè komen, nou pa janm eseye viv n ap di tèt ansanm, nou pa janm, bon, bagay sa pa egziste pou nou menm. Peyi sou latè m konnen kote gen de twa Ayisyen pou yo aprann antann yo, fè ti pil ansanm, fè yo met tèt yo ansanm pou yo di ok, ann viv ansanm paske Ayisyen parèy mwen ye. Pa kont lè w rive w wè Chinwa a Chinwa al viv ansanm a Chinwa parèy li menm. Chinwa ale an chanm li fè biznis li tou dòmi ladann. Ensi pou lòt anpil lòt nasyon. Men nou menm, yo men, dezòmè men, epi tou rezon k fè m fè ti pale. Ki te rive l, bòt bagay sa te konn rive m. M di sa nan mizik I was born to win. Lontan m te gon sèl pè tenis pye m te senti mayas. Ak de nesans mwen te payas. Nan mizik sa sou yon albòm bagay ki rele I was born to win. E sa yo reyalite m ap pale. Men kounye a m gen plizyè non mizik bagay gade kòm di lontan yon grenn pate te konn manje ak nou 10. Men kounye a vin gen mwayen pou n manje, pou n achte plis ke 10. Ou konprann? So, men, jan m di nou an, tan p ap ret menm jan an non. Jodi a, w ap viv de seri de bagay negatif yo, paske w jèn. Men lè w granmoun, papa w vin gen pitit, pitit la ap fè menm wout ou te fè a, piga m tande pale anpil. Piga gen bougonnen. Paske lè moun kòmanse pran laj, menm lè w te sòt nan dènye limit, w ap gen yon ti rezonman ki vini kanmenm. W ap gen yon ti rezonman ki vini kanmenm. Ou konprann? Men, medite sou sa. Medite sou sa. Lavi a p ap ret menm jan an. Chak moman w genyen pou fè yon bagay, pwofite fè l. Paske lavi a p ap rete menm jan an. Ok? Bon, se pou sa m te fè ti live la, pou m te fè ti pale avèk nèg yo, avèk tapajè yo anvan. Epi fè yon ti pale. Pou sa k vle konprann, konprann. Pou sa k pa vle konprann, pa konprann. Se paske enbesil la ou p ap janm chanje l, ou mèt ba l yon milyon dola, jan w wè m konn di nou an. L ap manje milyon dola, l ap toujou ret menm jan. Enbesil pa chanje menn. Ou konprann? So, m te kontan pou fè ti pale avè nou maten an. So, m panse de tanzantan n ap fè ti pale sa yo. E n ap fè ti pale yo. Epi, m fèk gon Facebook apre 5 an. M di nou sa deja. Facebook sa se Darinis Daniel, Daniel Darinis, w ap wè m avèk yon foto k sou li a, m gon bagay, yon hoodie gri, linèt mwen nan je m, bagay li verifye tou. So, w ap jwenn, w ap wè l. M kwè l gen 400 konbyen moun sou li konsa. But, kòm 60 jou pase m ka fè ti live, petèt m ka fè yon ti live kanmenm ladan l, epi live mwen, si m ap fè yon live, m gen pou m fè yon ti live serye. Lè m ap fè ti live serye, m serye, serye, mwen sou YouTube m ap fè l tou, fòk m di nou sa. La, m pa nan fè live, m ka fè yon ti monte, m fè yon ti pale avè nou. Si m gen yon pwojè, m fè yon ti pataje kèk ide avè nou. M pa di m pi bon ke sa. Men omwen m gon ti kras moralite k rete toujou. So m ta swete ou reveye w tou pou w gen yon ti kras moralite sa k antre nan ou menm pou w poze tèt ou kesyon, gad eta w ap viv. So sa vle di wonn kleve, peyi a jan li ye a, yo di w lekòl. Ou gen pou wè w pa menm ou ret nan yon pyès kay ki tou koule wi. Men w demele gèt ou pou w jwenn kòb lekòl la paske ou vin tankou yon byen mèb, ou vin tankou esklav nèg yo vre. Men kisa w ap fè pou w defann tèt ou, pou w retire tèt ou nan sa w ye a? Moun p ap vin fè l pou ou menn, se ou pou w deside w. So m te kontan avè nou, big up and respè. So m renmen nou anpil, rèd nèt, m ale.